Sa w gen la, Mika? M pa santi m byen ditou. Kòman sa? Woy, Mika! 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 Bon, pastè, tout bagay byen pase. Tout bagay byen? Gran frè Ati a. Tout bagay byen pase. Men pastè, levanjil sa, vrè levanjil la pastè, fò w gen kè wi pou fè l. Levanjil la pa dous non, papa. W ap pase 6 èdtan san manje pastè. Ah, levanjil la pa dous. Bagay la pa dous menm non pastè. Priyè midi. Se bwa sou bò manman l, bò papa l ye. Zanmi pam kòman nèg ye la? Oh frè m kòman w ye la? Trè byen wi gras a Dye. Mwen pran ti frechè la. Zanmi pam. Oh mesye m yo. Monchè m kontan rankontre w nan zòn nan wi. E vre? Mè wi. M ap pran ti van la. M oblije pran ti van la pase m gen pwoblèm, m gen pwoblèm la. Ok ok ok. Monchè eskize m wi. M te fon, m te pase pou m te kapab anonse w e bòn nouvèl la, m pa konn si w aksepte Kris deja. Non, w aksepte? Ah, m mèt di m aksepte paske m tande, m tande nouvèl la. Se ke m aksepte. Bon. Non, ou gen dwa tande nouvèl la epi w pa aksepte l. Sa vle di la, levanjil n ap bay la. Wi, levanjil n ap bay. Nou pa bay levanjil non. N ap preche levanjil. Pa ti mamit oubyen pa kiyè? Ban m yon priz. Monchè, zanmi pa m, pawòl Bondye pa janm nan jwèt. M pase anonse w yon nouvèl. Mesye, pou kalte pwoblèm sa m gen nan kò m nan la, se bay Jezi, bay Jezi. Se bay Ginen m konnen wi. Pa gen pwoblèm ou genyen ke Bondye pa ka rezoud li pou ou. Ok? Kisa m ap regrèt la? Zanmi pa m, Pandan m nan pwoblèm nan la. Ban m di frè m, ou wè kèlkeswa pwoblèm ou genyen, Jezi Kris ka ede w, tande. Si Jezi ta prale matematik pou l rezoud li omwen. Bon, e sa w panse a ou kapab panse yon ti jan kontrè. Paske nòmalman ginen an, m pap di w pa sèvi ginen. Men ginen an li menm, li ka ede w pou yon ti tan. Wè lwa sa a? Men ou menm, lè ou aksepte Kris nan lavi w zanmi m, ou aksepte l, Jezi menm li prè pou l ba w lavi ki pap janm fini an. Tande pitit gason m. A vle di la a, ou vle di m lè w gen lavi ki pap janm fini an? Wi m genyen, gras a Dye. Gras a Dye nou genyen l. Mika! Oh mon Dieu sa m pral fè Mika wi! Mika! Mika! Mwen m di w, m santi m santi m fyè. Eh mesye silvouplè! M santi m fyè. Mesye! Silvouplè vin ede m. Ede nou nan kisa? Vin ede m, pitit sa tounen. N ap jwe nan tè, n ap jwe nan tè, ap di vin ede. Ede nou nan kisa? Vin ede m. Mika! Sa k pase? Nou gen yon legliz, nou bezwen. Ale monchè! Koute, nou gen yon Ou pa grangou? Nou gen yon legliz, nou bezwen foul a moun. Wè sa m di w la? Nou menm okazyon konsa, nou ka tou pwofite. Ban m di w, legliz mwen pa manke moun non, non mwen. Ban m, non pas. Lè nou gen plis fidèl, n ap fè plis kòb. Ban m esplike w bagay. Ou di yon bèl bagay la. Ban m di w bagay la. Men fò w konnen nou gen pastè, frè Rony, frè Rony k ap bay anpil pwoblèm nan. Pa twò lontan m ap touye sa li menm. Ou mèt poze w. Non, e pa konsa pou nou fè. Nou ka pran tout moun. Wè sa n ap fè? Si ke ou konnen nou gen gwo pwen. Kisa w bezwen? Kisa w bezwen? Nou gen gwo pwen. Nou ka leve ti pitit sa. M gentan. Èske mouri l mouri? Ou santi yon move lespri gen sou li. Ah, men ti bagay pet choz. Ann ale monchè. Ou konnen m pa senp. Ann ale, ah! Ou genlè pa t wè sa ou te fè m nan fon la a. Ann ale, ah, ti bagay pet choz. Ann ale. Sa l gen, sa l gen? Mwen m panse nan tè n ap jwe. Sa k pase? Ebyen, zanmi pa m nou p ap rete non. E kòm ou di ou te nan Kris la deja, ou bay vag. M ta renmen w repanti zanmi m. M ta renmen w vin bay Kris lavi w tande. Ebyen dakò m p ap rete. Pòte w byen zanmi pa m. Zanmi m, yon lòt fwa m swete lè m ap kwaze avè w m ap tande w ap tande mizik levanjil tande. Ok frè m. M pa swete sa w ap tande. Wi. Ala vin gate sanm la, m ap tande ti bagay lwa mwen. Bagay lwa masaka m voye lo. Yo voye lo masaka woule ma woule. Oh, kòman w ye la? M pa janm wè w, ou pa janm pase al wè m. Ah, kòman w konnen m pa gen tan epi peyi an pa bon tou, w konnen sèvis yo pran tan. Pitit nan pwoblèm m ye la, pitit nan pwoblèm, m tèlman gen pwoblèm la, m sot resevwa yon move nouvèl. Enben, pran chèz pou ou. Ale non. Enben, chita sou sa, m pral pran lòt la. Si, bagay yo anpil nan men m la. Sa k regle, ou pa janm pase al wè m. Ah kòmè, m di w m pa gen tan, epi ou konnen sèvis yo anpil pandan semèn nan la. Sa w pa k pase m la piti? Pandan m chita lakay la m voye ti sè m nan al achte yon bagay deyò a. Telefòn mwen sone, sa pa gen 5 minit telefòn mwen sone, yo pran l. Kòman yo pran l nan? Sa m konnen, yo rele m, o wi bandi pran l. Lè m mande ki kote yo pa ka di m. Ki kote w te voye l la? On pen m voye l al achte kot mant Fifi a pitit. Ka. Ou konn sezisman k pi rèd la, yo di m yo ban m 2 jou pou m pot 200 mil dola ameriken! Nou pa gen manman, nou pa gen papa, nou lage 2 bra balanse. Sa w di m la? M pa konn sa m fè. Kounye a, sa w pral fè? Kounye a m vin kote w, m pa konnen. Ban m yon konsèy, m vin kote w, m pa konnen. Men kòmè, sa mwen menm m ka di w kòmè, pa. M pa konn sa pou m fè, m pa gen manman, m pa gen papa nan yon peyi. Mwen menm k ap bat dlo pou m fè bè pou m bay ti pitit la manje, kounye a pou y ap mande m 200 000 dola ameriken. Bon, ou pa ko, ti pitit lan pa pale avè w, li pa di w kote li ye, Li pale avè m, li di m y ap bat li, sa k touye m nan, li di m e pa de bat yo pa bat li. Li di m gen youn k ap bat li, pede bat li, pede bat li. M pa konn sa m fè. Bon mezanmi kote peyi sa prale? Sa m pral fè la ou menm? Kisa m pral fè? Enben sa ke mwen menm m kapab fè pou ou, deja ou konnen mwen menm se priye m ka priye pou ou, m pa ka fè anyen de plis. M debarase m de bagay sa pitit. M pa ka fè anyen de plis kòmè. Wi m konnen e priye ou ka priye pou mwen pitit, rele pastè yo, moun ou yo di yo priye pou mwen. Men m pa 200 000 dola ameriken m poko menm manyen bagay sa non. E sa l gen la? Tonbe l tonbe m wè l pa ka pale m pa konn sa l gen. Tonbe l tonbe? Bon, fon ti bese. Pas, ou ka fon bagay pou li. Pandan w ap mache avè l, li rete l tonbe. Bon, silvouplè, fè yon bagay mwen. Mete l sou do, mete l sou do. Bon, mezanmi, se yon timoun li ye wi, mezanmi. Bon, sa l konnen? Gwo bagay wi. Bon, gwo bagay li gen la wi, gason. Ban m di w yon pawòl. Ou konn sa m ap fè la? Tann, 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 Pas. Nou sèvi? Non. Èske nou pa gen moun ki konn ap woule ason nan fanmi nou? Ok, e si nou te wè nou te pale konsa, m son pastè, ok? M son pastè e misye menm se yon nèg k ap mache avè m nan legliz la, ok? Sa k fè m te pale konsa, se pa fòt mwen, ou konprann? Sa vle di ou konnen m sot preche levanjil la, e di m mal, gen bagay m mal, m mal bay yo nan legliz la, gen bagay, se sa k fè, se sa k fè n konsa. Ann kite sa, ban, ban, ann fè sa n ap fè a. E vire je w isi, vire je w isi. Vire je w, ou mèt vire je w isi. Mete je w isi. Ou tande? Pale avèk nanm ni non. Ou pa be, ah, se, n ap leve timoun nan pou ou, w ap di pale avèk nanm ni. Gade. Pitit, leve. Mika. Poko, poko, poko. Ou wè sa k fèt la la? Madanm, m ap di w sa. Talè, kite l leve, kite l leve la. Kanpe, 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 madanm. Kanpe, kanpe. Ou wè la li fèb. Li bon fèb la. Mèsi, mesye. Ou wè sa m ap di w, vire, vire, vire. Ou wè la? Ou konn sa w ap fè? Ou pral lakay avè l. Fè yon soup ba li, tande. Fè yon soup. E ou wè sa k fèt la la, wè? Mache nan tout zòn nan nèt. Di se pastè Poli, tande. Se pastè Poli ki fè mirak sa. Ok, dakò. Mèsi anpil, wi. Nou ka tou pwofite envite w nan legliz la tou. Ok, nou gon legliz. Legliz Dayiti. Legliz Dayiti devan la. Li make an grand lèt. Majiskil, devan la. Tout kote w pase, di e nou fè mirak la. Ou tande? Ok, dakò. Mèsi anpil. E kote w pase nèt. Gade, rive lakay la, ba nou soup. Ale, tande pitit. E sa n ap mache fè nan kanton an. Tande? Ok, mèsi. Li fèb, li fèb. Pitit, lajan m pa janm manyen wi, lajan m pa janm manyen. 200 000 dola ameriken. Ebyen sè m, ban m di w yon bagay. Kisa m Pa gen Bondye nan syèl la, li pa gen anyen li pa ka fè. Sèl sa ke mwen menm m kapab di w se priye, mete Bondye nan dosye a, epi m panse tout bagay ap rezoud. Epi ou konnen, nan legliz kote m mache a tou, m kapab al eseye fè w jwenn a pastè a, pou pastè a kapab priye pou ou, pou w kapab jwenn delivrans pitit la. Paske m pa wè sa m ka di w. Ou konnen gen de sezisman w pran, se ri w oblije ap ri, paske w pa wè ou menm ki tonbe nan yon sitiyasyon konsa. Non, m konprann sa w di an, men mwen menm si m di w m pa sezi, m sezi, men e pa fòt nou, se fòt peyi an. Antouka, sa w fè m mwen la menm, di m sa pou m fè, m cho. 2 jou wi yo di, 2 jou. Ebyen sa n pral fè, mwen menm m pral kot pastè avè w, ou prale pou al prepare w oubyen ou prale konsa? Ah, ebyen ok, m ale m pral chanje m. Konbyen tan sa ap pran? Li p ap pran anpil tan. Li p ap pran anpil tan, w ap pase chèche m oubyen mwen menm. Paske m wè ou vrèman soufri, m vle ede w nan fason sa paske se konsa m ka ede w mwen. Ok, men sa m ap fè. M pral chanje m nan, w ap pase chèche m. Ebyen pa gen pwoblèm non, pa pran tan non. Fè rapid, ok. Fè rapid tou wi paske kè m cho m pa ka rete. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ou pa la ankò map bese tèt ou. Fon ti leve tèt ou bòs. Ou anlè yo menm. Ou pa mal non. Ou gen bèl ti bout anba, gen ti bouch ti bouch wòz. Mwen pa mande sa, si m al bòs kòb pou mwen pase. Ey, sa m tande la menm? Sa w di la menm? M pa konprann. Sa sa Ou pa konprann sa deja? Se yon kraze la bay manzè. Sa se konsa. Sa e blag m ap fè. Ba tape misye mwen konsa. Yo.